tout moun. Jodi a la se yon gwo jou pou nou, Ayisyen, e n ap komemore drapo nou, e ke tout moun konnen ki te fèt 18 me 1803. Lè zansèt nou yo te met tèt yo ansanm pou yo te ban nou peyi kote nou t ap mèt peyi a, granmoun peyi a. Mwen swete tout moun yon bon 18 me, menm lè n ap viv de moman difisil nan istwa nou kòm pèp. Bagay yo pa fasil, tankou jan l te prezante devan zansèt nou yo an 1803, tout lemonn oksidantal la, tout mesye sa yo, gwo mesye ansyen esklavajis yo, ankò yon fwa yo vle mete pye sou peyi nou e anpeche peyi nou viv an granmoun e anpeche ke Ayisyen viv avèk tout dinite l, kèlkeswa kote l ye e dan lemonn. Sa se te rèv zansèt yo, sa se rèv nou. E nou tande anpil moun, anpil ipokrit k ap pale de Ayiti, kòmkwa y ap vini pou yo vin sove Ayiti, e sèl jan yo kab sove l se yon entèvansyon militè. Menm moun ki kraze Ayiti yo, menm moun ki met dife nan kay yo, menm moun ki kreye bandi, menm moun ki ame jenn gason ak jenn fanm, menm moun ki finanse, sipòte e kreye sa k rele federasyon gang ann Ayiti, avèk ansanm avèk reprezantan madam Loni, madam Lalin, se menm moun sa yo jodi a la yo k ap di n Ayiti pa bon, fòk gon entèvansyon pou rezoud pwoblèm nan. Nou tout konnen ke menm jan an 1803 yo pa t vle n di nou lib, nou endepandan, paske yo te gen benefis, yo gen kòb yo t ap fè sou do travay fòse esklav yo, jodi a ankò, yo kanpe ak tout grif yo deyò paske nou gen anpil richès nan sousòl nou. Se sa batay la ye. Jodi a la blan an vle anvayi peyi nou. N ap fete yon 18 me, ann atandan ke a nenpòt ki jou, twoup blan yo ap rantre pou vin met pye ankò yon fwa sou sòl Desalin nan e vin imilye nou. Tout bagay sa paske nan sousòl nou, nou gen lò, nou gen bagay ki ke yo enterese, iridyòm, kobalt, tout bagay ke yo vle vin pran gratis nan peyi a avèk konplisite trèt de lenteryè yo. Donk se domaj jodi a la ke nou pa kab di pèp la 18 me sa n ap fè l san ke pa t ap gen vye spèk sa sou tèt nou. Nou eseye, nou batay, nou travay. Men ènmi enteryè yo an konplisite ak blan an ap retade batay pèp la, ap retade pou nou jwenn Ayiti ke nou tout reve a. N ap jwenn li. M te toujou di l bagay la pa fasil. Mwen te toujou di bagay la kab long. Men n ap jwenn Ayiti nou tout reve a si nou kwè nan sa. An nou kwè ladan l. Y ap eseye dekouraje nou. Y ap eseye ban nou presyon. Y ap eseye fè nou konprann ke malgre yo fin met dife nan kay la, se yo k kab etenn li. Nou menm kòm pèp tankou zansèt yo, m ta swete jodi a la nou reflechi pou nou mande kòman nou fè rive la a, kiyès ki responsab? E n ap wè ke se menm responsab ke n t ap batay an 1803 yo, se menm yo menm nan ankò jodi a la ki met grif yo. E jodi a, nou wè ke anbasadè de Frans, youn nan peyi ki fè Ayiti plis mal, ap pale pou l ap bay leson ann Ayiti. Olye pou anbasadè de Frans, pou tout tan sa a, dè syèk ke l kenbe n ann esklavaj, dè syèk ke yo trete n tankou bèt, dè syèk ke yo fè, yo vòlè menm imanite nou, pou jodi a se yo k vin la a, pou y ap vin di nou men sa k kab fèt, men kijan pou Ayisyen vin jere peyi l. Mwen panse l t ap pi bon, l t ap pi saj pou anbasadè de Frans la, olye l ap pale, l ap bay leson, e pou l ap di men kijan, men kisa l panse. Premyèman, se yon anbasadè li ye, li pa gen dwa pale nan politik peyi a. Ayiti se yon peyi souvren. Dezyèmman, mesye lanbasadè, se peyi w la ki lage n nan sa. Tout tan ap vòlè resous nou. Fè n travay pandan konbyen de syèk ou pa peye n yon pyas. Pa voye n lekòl, di nou pa moun, vòlè imanite nou. Se nou k lage nou nan sa. Si jèn gason, jèn fanm jodi a yo nan grangou, e grangou e mizè, oblije aksepte zam nan men nou pou yo vin kraze pwòp peyi yo, pwòp pèp yo, se nou menm ki met Ayiti nan sa. Se nou menm ki responsab la. Sispann ak ipokrizi sa. Wi, Ayiti ap jwenn wout li, men san nou. Pi gwo travay, pi gwo èd nou kab ban nou, jodi a nan 18 me sa, mesye anbasadè de Frans, anbasadè dè Etazini Damerik, sispann mete bouch nou nan kesyon politik Ayiti. Bay Ayiti yon chans. M pa kont loksidan, m pa kont Etazini, m pa kont Lafrans. Men fòk nou rekonèt, mesye, se nou ki koupab la, se nou ki kreye elit pouri sa a, se nou ki kowonp politisyen Ayiti yo, se nou ki pran lapolis ak lame nou fè yo vin tounen milis politik. Se nou ki lage Ayiti nan twou ke li a la, silvouplè. Nan 18 me sa a, zansèt nou yo te fè l ak zam. Jodi a, nou n ap fè l ak dyalòg. Bay Ayiti yon chans. E pou pèp ayisyen, mwen di l, kenbe la, kenbe fèm. N ap jwenn Ayiti ke nou reve a la. Batay la kab pi long, jan m toujou di nou, men n ap kontinye e n ap jwenn Ayiti a. Ankò yon fwa, mwen swete nou yon bon 18 me e kwè nan rèv zansèt nou yo, kwè nan Ayiti. Lè n ap viv de moman difisil nan istwa nou kòm pèp, e bagay yo pa fasil, e tankou jan l te prezante devan zansèt nou yo an 1803, tout lemonn oksidantal la, tout mesye sa yo, gwo mesye ansyen esklavajis yo, ankò yon fwa yo vle mete pye sou peyi nou e anpeche peyi nou viv an granmoun e anpeche ke Ayisyen viv avèk tout dignite l, kèlkeswa kote l ye e dan lemonn. Sa se te rèv zansèt yo, sa se rèv nou. E nou tande anpil moun, anpil ipokrit k ap pale de Ayiti, kòmkwa y ap vini pou yo vin sove Ayiti, e sèl jan yo kab sove l se yon entèvansyon militè. Menm moun ki kraze Ayiti yo, menm moun ki met dife nan kay yo, menm moun ki kreye bandi, menm moun ki ame jenn gason ak jenn fanm, menm moun ki finanse, sipòte e kreye sa k rele federasyon e gang ann Ayiti, avèk ansanm ansanm avèk reprezantan madam Loni, madam Lalin, se menm moun sa yo jodi a la yo k ap di n Ayiti pa bon, fòk gon entèvansyon pou rezoud pwoblèm nan. Nou tout konnen ke menm jan an 1803 yo pa t vle n di nou lib, nou endepandan, paske yo te gen benefis, yo gen kòb yo t ap fè sou do travay fòse esklav yo, jodi a ankò, yo kanpe ak tout grif yo deyò paske nou gen anpil richès nan sousòl nou. Se sa batay la ye. Jodi a la blan vle anvayi peyi nou. N ap fete yon 18 me, ann atandan ke a nenpòt ki jou, twoup blan yo ap rantre pou vin met pye ankò yon fwa sou sòl Desalin nan e vin imilye nou. Tout bagay sa paske nan sousòl nou, nou gen lò, nou gen bagay ki ke yo enterese, iridyòm, kobalt, tout bagay ke yo vle vin pran gratis nan peyi a avèk konplisite trèt de lenteryè yo. Donk se domaj jodi a la ke nou pa kab di pèp la 18 me sa n ap fè l san ke pa t ap gen vye spèk sa sou tèt nou. Nou eseye, nou batay, nou travay. Men ènmi enteryè yo an konplisite ak blan an ap retade batay pèp la, ap retade pou nou jwenn Ayiti ke nou tout reve a. N ap jwenn li. M te toujou di l bagay la pa fasil. Mwen te toujou di bagay la kab long. Men n ap jwenn Ayiti nou tout reve a si nou kwè nan sa. An nou kwè ladan l. Y ap eseye dekouraje nou. Y ap eseye ban nou presyon. Y ap eseye fè nou konprann ke malgre yo fin met dife nan kay la, se yo ki kab etenn li. Nou menm kòm pèp tankou zansèt yo, m ta swete jodi a la nou reflechi pou nou mande kòman nou fè rive la a, kiyès ki responsab? E n ap wè ke se menm responsab ke n t ap batay an 1803 yo, se menm yo menm nan ankò jodi a la ki met grif yo. E jodi a, nou wè ke anbasadè de Frans, youn nan peyi ki fè Ayiti plis mal, ap pale pou l ap bay leson ann Ayiti. Olye pou anbasadè de Frans, pou tout tan sa a, dè syèk ke l kenbe n ann esklavaj, dè syèk ke yo trete n tankou bèt, dè syèk ke yo fè yo vòlè menm imanite nou, pou jodi a se yo k vin la a, pou y ap vin di nou men sa k kab fèt, men kijan pou Ayisyen vin jere peyi l. Mwen panse l t ap pi bon, l t ap pi saj pou anbasadè de Frans la, olye l ap pale, l ap bay leson, e pou l ap di men kijan, men kisa l panse. Premyèman, se yon anbasadè li ye, li pa gen dwa pale nan politik peyi a. Ayiti se yon peyi souvren. Dezyèmman, mesye lanbasadè, se peyi w la ki lage n nan sa. Tout tan ap vòlè resous nou. Fè n travay pandan konbyen de syèk ou pa peye n yon pyas. Pa voye n lekòl, di nou pa moun, vòlè imanite nou. Se nou k lage nou nan sa. Si jèn gason, jèn fanm jodi a yo nan grangou, e grangou e mizè, oblije aksepte zam nan men nou pou yo vin kraze pwòp peyi yo, pwòp pèp yo, se nou menm ki met Ayiti nan sa. Se nou menm ki responsab la. Sispann ak ipokrizi sa. Wi Ayiti ap jwenn wout li, men san nou. Pi gwo travay, pi gwo èd nou kab ban nou, jodi a nan 18 me sa, mesye anbasadè de Frans, anbasadè dèzetazini damerik, sispann mete bouch nou nan kesyon politik Ayiti. Bay Ayiti yon chans. M pa kont loksidan, m pa kont Etazini, m pa kont Lafrans. Men fòk nou rekonèt mesye, se nou ki koupab la, se nou ki kreye elit pouri sa, se nou ki kowonp politisyen Ayiti yo, se nou ki pran lapolis ak lame nou fè yo vin tounen milis politik. Se nou ki lage Ayiti nan twou ke li a la, silvouplè. Nan 18 me sa, zansèt nou yo te fè l ak zam. Jodi a nou ap fè l ak dyalòg. Bay Ayiti yon chans. E pou pèp ayisyen mwen di l, kenbe la, kenbe fèm. N ap jwenn Ayiti ke nou reve a la. Batay la kab pi long, jan m toujou di nou, men n ap kontinye e n ap jwenn Ayiti a. Ankò yon fwa, mwen swete nou yon bon 18 me e kwè nan rèv zansèt nou yo, kwè nan Ayiti.